Bonsoir, bonsoir, kòman nou ye? Nou anfòm, j'espère que vous êtes bien. E kòm nou konnen l deja, non pa m se Charles Stéphane, yonn nan team leader KMBSS 28 LLC. Jodi a, mwen santi m vrèman kontan jisteman pou nou vin dyaloge ansanm avèk ou, vin pale w de KMBSS 28. So, se trè enpòtan e m panse ke ou menm k ap gade videyo sa, ou p ap regrèt dèske ou pran tan pou jisteman pou gade videyo sa. So, tou kou, nou pral fè yon ti pale w de KMBSS 28, kòm nou tande pale de li deja, se yon konpayi an liy ki vann dè aparèy elektwonik atravè lemond. So, se trè enpòtan ou menm ki ta renmen kèlke pwodui de KMBSS 28, ou kapab kontakte nou jisteman pou kapab jwenn pwodui sa yo. Kòman ou kapab entegre nan KMBSS 28? Ou menm ki ap gade videyo sa, se trè senp, se trè fasil. Premyèman, w ap kontakte nou. N ap pase yon entèvyou ansanm avèk ou. Nan entèvyou n ap fè ansanm avèk ou, si toutfwa ou aksepte avèk kondisyon ke nou ba ou yo, se trè fasil. E ou aksepte ansanm avèk yo, lè sa ou se yonn ki fè pati de KMBSS 28. Premye level ke w ap monte nan KMBSS 28, lè ou enskri nan KM, se w ap vin monte yon level de business partner nan konpayi a. Se pandan ou fin monte level business partner nan KMBSS 28, lè sa ou pral gen aksè pou ou kòmanse fè lajan nan KMBSS 28. Kòman ou kapab kòmanse fè kòb? Kòman ou kapab kòmanse fè kòb nan KMBSS 28? Se trè senp. Se apati de zanmi ke w ap envite vin nan konpayi a. Sou chak moun ke ou fè enskri nan konpayi a, ou gen 25 dola. Ou gen 25 dola sou chak tèt moun ke ou enskri nan konpayi a. Dezyèm fason ankò ou kapab kòmanse fè lajan nan konpayi a, sou chak pwodui ke ou vann, ou gen 25 dola sou pwodui sa. Chak moun ou fè vin achte nan konpayi a, ou gen 25 dola nan konpayi a. Pou jounen an, si w di w voye 20 moun vin achte nan konpayi a, ou fè 20 miltipliye pa 25, w ap wè konbyen kòb w ap fè pandan jounen an. Se konsa ke w ap fè lajan nan konpayi a. Konpayi a ba w anpil opòtinite, ou menm lè w fin enskri nan konpayi a, y ap ba w yon business card, y ap ba w yon ID card, y ap ba w yon certificate, e lè fini y ap ba w yon kas ki gen non konpayi a ladan l. Kas sa, li vo 60 dola ameriken. Se tout fason sa yo ou menm ki ta renmen vini nan KMBSL 28 LLC, se tout metòd sa yo ou kapab swiv jisteman pou kapab kòmanse fè kòb nan konpayi a. Mwen menm espesyalman, mwen te yon anplwayè, lè m fin pase level anplwayè a, m vin moute nan business partner. Lè m fin pase business partner, m moute nan team leader. Nan mwa k ap vini la yo, sa vle di ke mwen menm pèsonèlman, m pral moute nan yon level ki se direktè marketing de KMBSS 28. Deja nou di w mèsi pou fason ou te pran swen jisteman pou tande mesaj ke m t ap ba ou yo. E sesi m panse ke ou menm ki gade videyo sa ou p ap regrèt si toutfwa ou fè pa de KMBSS 28. Mèsi, mèsi, yon pwochèn videyo n ap vin avèk li pou ou pa twò lontan. Dakò? Mèsi.